N ap met mal la de kote. Paske m pa kwè ladann menm. Non, non, mal la pa kwè non, paske konn gon mal ki konn rive nou tou lè de a son byen li ye. Son byen li ye. Manman nou ka mouri jodi a, epi demen manman m pa la, manman m pa la, men èske son byen oubyen on mal li ye pou mwen? Son byen paske m ap viv toujou. E l la kòm on gwo pwoteksyon pou mwen. Yeah, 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 I got you. Nou menm ou jwenn aswè a tankou la marasa sa ou jwenn aswè a son benediksyon li ye pou ou tou e si w te yon move moun sa pa tap rive sa pa tap rive epi tou nou pa tap ka pale sou live nou pa tap ka rankontre pou nou tankou la pou ap di konsa tèl bagay fè tèl jan but son benediksyon toujou ret moun ou ye a epi kontinye sou ton w. Epi wap rive, epi wa di son marasa Sèl konsèy m te ka ba ou, e toujou pran pòz egare w paske sajès ou e feblès ou, se li menm ki fòs ou, ou mèt kache l toujou, pran pòz egare w, pou te ka avanse frè m. Travay. Ok, man. Ok, mèsi, mèsi, bro. Papa, excuse moi. Marasa yo, papa, papi te mande nou yon demand. An fèt, sa potko fèt non, men m te vle ke pou nou sou menm ekran ansanm avèk nou, epi sa k gen pou fèt la pou fèt. Li te di konsa pou nou eseye fè yon bagay pou l ka gen bann. Asira, èske nou prè pou nou fè sa? Papi, laisse te dire. Menm jan a demwazèl la, laisse te dire. Èske nou prè, mesye? An fèt, m panse ke piske Papi te bezwen bann, kounye a w al gen doub bann. Gen de anlè, de anba. Sa vle di kat bann. Bon, m eksplike nou ti mesye. Lè yo te fèk vin nan live mwen, m te di konsa, èske yo ka mare moun? Yo te di m wi. M di, èske yo pa ka mare m tankou yo mare m nan yon sans, chak fwa m ap fè bagay pou m fè nenpòt 3 zèdtan, 4 èdtan m pa janm ka ejakile. Kòmsi fè m mal la, fè m mal la konsa. Èske w konprann? Èske si n ka fè l la? Bra mare. M ap fè l. Marasa, èske m ap fè l? Se a vous. Mezanmi. Bon, bon, e m pral di w gwo pawòl. E si yon marasa kenbe w, l ap kenbe w, e pou jous tankou la kaske li lage w, tankou la w ap gad, tankou la depi l kenbe w, l kenbe w nèt. E sa k fè li ba w bann, li ba w bann nèt. Si yon marasa fè yon remèd pou ou, se pi gwo bagay tankou la ki te ka gen nan lavi. L ap dire. L ap dire. Ayayay mwen. Serye, serye. Kit ou malad, kit ou malad, marasa fè tretman pou ou, pou jiskaske ou mouri ou p ap janm gen ankenn maladi k antre sou ou ankò. Tankou la ou. Yeah, yeah, m konnen, m konnen, m konnen marasa gwo fòs. Yeah, I know, I know. Ok, èske nou prè pou nou fè sa pou Papi? Oh, n ale non. Fèmen je m. Oubyen kòmanse, m prè, oh, m janm pa prè. Menm kò m ap ri, m ouvri, m open wi. Enèji an gentan update la wi. Sa m fè, fèmen je m? Mande marasa yo. Ok. Fèmen je w e kwaze men w sou janm ou. Men sa, men se, ban nou mesye, gade ban m di nou. Reflechi byen pou sa n ap di sòti byen, talè n a di pou pa gen bann. Tande, gen bann. Repete mwen, gen bann. Gen bann. Gen bann. Wi. Yeah. Wi, atansyon pou lè n ap pale, paske èske si nou fè yon bagay, nou ka defèt li tou. Kounye a gon bagay tou, ou ka genyen. Non. Paske se sa w te vle, papi. Hein? Nou pa oblije defèt li paske se sa w te vle. Non, si m rive nan yon kote mwen bagay la di pou mwen, fò m defèt li. Sa se fò m defèt. Tout sa nou fè nou ka defèt li. Wi, depi w vle. A men kwaze men m sou janm mwen like that. Wi, wi. Marasa li. Ok, marasa sa vle di. Oh, m gentan santi yon koneksyon wi. Ey, bagay sa mistik, gad yon koze. Oh! Non, kwazman, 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 se tou lè de fòs yo ki reyini, fòs ki bò manman w yo, fòs ki bò papa w yo. Oh, ok, pase m santi m yon jan, m santi pla menm. Yeah. Fèmen zye w. Wi, sorry man, e pa ri m ta ri non. Ok. Ok. Ale, ale. Ou mèt fèmen zye w wi. Fè kòmsi, tankou fè kòmsi ou pa sou TikTok, ou pa sou live la menm. Oh, fè kòmsi m pa sou live la? Libere lespri m? Bliye, bliye tankou te live. Ok, men. Fè kòmsi, fè kòmsi pa gen moun nan live la menm. Bliye tankou te live. Fè kòmsi e dòmi ou pral dòmi. Fè kòmsi dòmi ou pral dòmi. Se wè, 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 nan kisa bann lage moun mesye? Fè kòm se dòmi ou pral dòmi. On bagay, on bagay mwen renmen fè non, li like fè vid la non esi. Non, non, sa pa menm, sa pa menm. M santi l, li santi l, m santi l deja, m santi l, m santi l. Non, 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 fèmen je w non. W ap gad kòmantè, kòman fè. Men, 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 men. Ey, mesye, si m disparèt, mesye, mesye, ban m di nou bagay. Ey, record pou mwen, paske si m disparèt la. Ok, n ale, men, men, men. Fèmen je w. Bondye lavi a e se ou ki wa se ou ki mèt e jenòm sa wap gade la e li te li te kouche 5 fanm e sak fè gen kèk pwoblèm li genyen e bann li gen twòp e Fanm yo pran bann li. Fanm yo pran bann li gen twòp e twòp li fè twòp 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 lè w fè twòp. Kote fi yo mare bann li an e delage yo fè l al jwenn avè l ankò pou l mete nan men l. Se ou ki wa, se ou ki mèt nan chak kafou e se ou ki fè l. E m vle ti gason sa reprann bann li paske son bagay ki ase enpòtan pou li anpil. E pran kle a e dekadnase l, jete kle a nan lanmè. Ou ka fè sa. Ti mesye m yo al fè sa pou li. Ou mèt, ou mèt bagay. Epi tou, n ap di w yon bagay. W ap tande nou? Depi w al nan anpil fanm, w ap pèdi bann nan ankò. Fò fè atansyon papa. Fò kontwole fanm yo. Santi m nève! Shit! Shit! Pa al nan anpil fanm non papa. M santi m ta kopile! Oh! M santi m ta akouple! Kèt! M santi m dimilòm! Ou mèt teste sa demen. Ou mèt teste sa A kilè? A kilè? A kilè? Demen a kilè? Oh, test.